Ou fèt nan yon peyi kote paran w ap rèd di pou yo kapab voye w lekòl. Pandan w ap grandi, ou vin genyen anpil rèv, kote w genyen rèv ke lè w fini lekòl, ou pral devni yon moun ki gran. Ou kòmanse ap etidye, pèdi nwit, strese, depanse anpil lajan pou w kapab reyisi. Felisitasyon! Ou gradye. Kounye la se lè pou w kapab chache travay. Nan chache travay ou vin reyalize ke peyi a pa ofri anyen. Ou oblije kounye a tonbe nan menm aktivite paran w te konn ap fè ki se komès. Epi sik la kontinye de paran a pitit a pitit. Pandan w ap panse a sa, ou poze tèt ou kesyon, si w ta va kite peyi a, èske tout bagay ap vin pi mye? Defi kòmanse ap bay kote ou bezwen viza, paspò avèk anpil lòt dokiman ke ou pa menm genyen. Sa ki pi mal la, menm lajan ou pa genyen pou kapab al vizite. Ou kòmanse ap pale avèk kèk moun pou ou kapab wè si ou ta va antre ilegal nan peyi moun yo. Peyi yo ki bouke avèk pwosesis sa a vin fè l pi difisil pou nasyon pa w la kapab antre nan peyi yo, paske pa genyen okenn peyi ki ap asèpte lòt nasyon antre ilegal nan peyi yo. Defi kòmanse ap moute pi rèd, kote w kòmanse ap kominike avèk kèk bwasè ki kapab ede w jwenn yon viza. Gen anpil nan yo ki chaje w 6 fwa valè lajan viza a koute, e sa ki pi mal la, ou pa menm garanti viza a. Jodi a nou pral esplike w kijan ou kapab jwenn yon viza epi kisa pou w konsidere lè w pral aplike pou yon viza. Telespektatè n yo, byenveni a yon lòt videyo. Si w se yon nouvo espektatè, abòne w sou chanèl sa a pou plis videyo. Avan ou aplike pou yon viza, ou dwe kòmanse chache konnen èske w ap bezwen viza pou w kapab vizite peyi sa a. Nou pral pran yon peyi kòm egzanp ki rele Etazini. Chak peyi genyen paspò pa yo, e chak paspò genyen yon otorite sou lòt. Paspò ayisyen an se yon paspò ki genyen mwens otorite prèske nan tout mond lan. Sa vle di, li saf pou nou kapab di ke wi, w ap bezwen viza ameriken pou w kapab al vizite Etazini. Yon viza se yon dokiman ki pèmèt ou antre nan yon peyi pou yon nonb de tan pou w kapab fè oswa patisipe nan yon bagay, tankou etidye, travay, vizite, rechèch, biznis, eksetera. Viza se youn nan pi gwo defi pou w kapab leve pou w vizite prèske nenpòt peyi. Pou w vizite peyi Etazini, ou dwe premyeman detèmine ki tip de viza w ap bezwen. Anpil nan moun k ap fè biznis avèk moun ki ap vizite peyi Etazini itilize klasifikasyon viza B1 avèk B2. B1 an se pou moun ki ap fè biznis ki ap vwayaje pou yo kapab konsilte avèk lòt asosye biznis parèy yo oswa pou yo kapab negosye yon kontra. Klasifikasyon B2 a se pou moun ki ap vizite kòm touris oswa moun ki pral pase vakans yo, oswa moun ki prale pou lopital oswa patisipe nan pwogram sosyal. Genyen viza tou pou moun ki ap sèlman pase nan peyi a ki p ap rete. Yo klasifye viza sa yo sou yon bagay ki rele tranzit. Pa egzanp, viza ki klasifye kòm tranzit C se pou etranje ki ap vwayaje de yon peyi a yon lòt peyi, men pou yo kapab fè sa, fòk yo pase Ozetazini avan. Klasifikasyon viza ki tranzit C1 avèk tranzit D se pou moun ki fè pati krèy manm ki ap travay nan batiman oswa avyon ki ap fè ale retou nan peyi Etazini. Pou w kapab aplike pou viza ameriken, ou dwe ranpli yon fòm espesyal ke yo mete pou moun etranje ki ta renmen vizite Etazini. Fòm sa a rele DS 160. Lè w fin ranpli fòm nan, w ap bezwen 2 bout foto avèk lajan pou w kapab peye pou viza a. Pa egzanp, viza non imigran kapab koute w 160 dola kòm lajan aplikasyon. Viza pou envesti kapab koute w 205 dola. Viza pou fiyanse kapab koute w 265 dola kòm lajan aplikasyon. Lè w fin fè sa, ou gen pou kapab fè yon randevou pou kapab ale nan anbasad ameriken. Pou moun ki ta renmen al etidye nan peyi Etazini, ou dwe chache konnen èske ou kalifye pou kapab jwenn yon viza etidyan. Pou kapab aplike pou viza etidyan, ou dwe aplike nan yon lekòl ki sitiye nan Etazini. Depi lekòl la asèpte w, yo genyen pou yo kapab voye yon lèt asèptasyon pou ou. Avèk lèt sa a, avèk lòt dokiman, ou pral aplike pou viza etidyan. Viza etidyan yo klasifye nan kategori F1 avèk M1. Viza F1 an se yon viza pou etidyan ki pral etidye kòm yon etidyan entènasyonal ki pral kontinye lekòl akademik li. Sa vle di, Si yon elèv nan lekòl segondè nan peyi Ayiti ta renmen kontinye lekòl li nan peyi Etazini jiskaske li gradye, viza ki ap bon pou li a se F1. Viza M1 an se yon viza pou etidyan entènasyonal ki ta renmen al etidye yon pwofesyon oswa yon bagay pwofesyonèl. Ou kapab genyen viza pou travay tou. Sa pral depan de talan ke ou genyen, sikonstans ou avèk travay ke ou planifye pou w kapab fè. Ou kapab ale nan peyi Etazini pou w kapab travay kòm yon travayè tanporè oswa yon travayè pèmanan. Ou kapab tou ale avèk yon viza vizitè pou biznis ki tanporè. Si w se yon etidyan nan peyi Etazini, avèk kèk sikonstans, ou kapab travay pandan w ap ale lekòl. Pou w kapab genyen yon viza pou w al travay nan peyi Etazini, w ap bezwen genyen yon travay ki ap asèpte w nan peyi Etazini. Sonje ke chak tip de viza genyen pwòp klasifikasyon pa yo. Si w marye oswa fiyanse avèk yon sitizèn nan peyi Etazini, fiyanse ou a pral aplike pou viza ki klasifye kòm K nimewo 1. Viza K nimewo 1 an pèmèt ou vwayaje Ozetazini pou w kapab al marye fiyanse a pandan 90 jou lè w rive. Si w pa marye pandan 90 jou sa a, ou dwe kite peyi a oswa bay fas a depòtasyon. Lè w fin marye, ou kapab aplike pou w chanje estati nan peyi a oswa rezidans. Èske videyo sa a te itil ou? Daprè ou menm, kisa ou panse? Nou ap tou envite w pou kapab devni yon manm nan chanèl KPH. Lè ou devni yon manm, ou sipòte tout bèl videyo sa a ke nou ap fè. M ap mete lyen an nan deskripsyon an anba. Mèsi paske w te gade videyo sa a, si w te renmen li, bay nou yon jèm, pataje li avèk zanmi w epi abòne sou chanèl sa a pou plis videyo.